N ap salye zanmi entènot nou yo, moun ki la ki toujou ap sipòte nou nan travay ke n ap fè yo. Ebyen, m panse san nou menm, platfòm nan pa t ap avanse pou pi devan. Nou vini ansanm avèk ti sekans sa pou nou kapab fè nou wè kòman moun Okap ap enjoy yo malgre sitiyasyon yo difisil pou yo. Ebyen, jodi a se 18 out 2025, nou sot ap fete la 355 ane depi vil Okap te fonde. Ebyen, jodi a nou kapab di se 18 out, nou ka remake gen anpil aktivite, anpil moute desann, anpil moun ap monte, anpil moun ap desann, san ke yo pa gen yon bon destinasyon vrèman. Ebyen, yè nou kapab di te gen gwo aktivite ki te fèt andedan vil la, menm blokis vil la te genyen pa rapò de aktivite ki te genyen, kay frè a te gen yon gran bagay ki fèt, Tropicana jwe, nou konnen Tropicana se yon djaz ki move, Tropicana te jwe nan kay frè a, e te gen lòt djaz ki te prezan ankò. Aprè sa, nou te gen Gran Lakou ki te gen anpil ti bagay ke li t ap fè. Ebyen, jodi a, nou kapab di, nou vini ansanm avèk ti sekans sa pou nou fè w viv kòman vil la ye nan moman sa. Nou ka remake, gen anpil aktivite, malgre fèt la fini, moun yo pa sispann nan fete. Moun yo dakò ansanm avèk lavi chè a, ansanm avèk fatra k ap anvayi yo, ansanm avèk, nou kapab di ansanm avèk pwoblèm blakawout la ki pa janm rezoud andedan vil Okap. Gen anpil moun k ap plenyen ki ta fè konnen ke pandan vil Okap ap fete 355 ane sa a, y ap fete l nan blakawout, pa gen kote nou kapab di ki gen ti limyè ladan l. Se moun ki gen pano lakay yo ak kèk poto ki gen limyè rechajab ki limen andedan vil la. Aprè sa, nou pa gen prezans EDH vrèman andedan vil la. Se yon wont, nou kapab di se yon gran, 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 gran desepsyon pou moun Okap k ap fete 355 ane anba blakawout, anba lavi chè, anba ensekirite, paske nou kapab di, nan konsè Tropicana te fin jwe, aprè nan demen te gen yon moun ke yo te pike. Ebyen, aprè Tropicana te fin fè konsè a, nou ka di pa gen fèt Okap ankò. Nou pa t wè okenn aktivite ki te genyen andedan vil la ankò, sof ke gen anpil djaz ki te vin jwe, men se pou lajan ke yo te vin jwe. M panse aprè Tropicana te fin jwe, te ka gen lòt ti aktivite sou plas la, jis pou kenbe fèt la, men se pa sa ki te nan lide otorite k ap viv andedan vil la. Anpil militan ap plenyen, yo ta fè konnen ke gen anpil kòb ki debloke pou fèt Okap sa la, epi pou se konsa li pase. Se yonn nan rezon ki fè nan mès ki t ap fèt la, yo te manke dechire majistra yo, yo te manke chire majistra yo, si pa t gen polis ki te kanpe ansanm avè yo, m panse t ap gen gwo deblozay ki fèt ansanm avèk majistra yo. Ebyen, anpil sitwayen, sitwayèn ap plenyen jan ke se vil Okap vin ye nan moman sa a, kote ke fatra ap anvayi vil la, anpil tou ego deja bouche, DINEPA kraze anpil kote nan vil la, li poko janm ka rebetone yo, e sa fè ke gen anpil kritik k ap pote nan fason sa a, nou pa konnen si se konsa vil Okap ap toujou rete, menm lè ta gen yon lòt otorite ki moute nan meri a, èske se konsa l ap toujou rete nan tèt TPTC a, èske se konsa vil Okap ap toujou rete, kote n ap viv nan yon vil, pousyè ap anvayi nou, fatra ap anvayi nou, lari a kraze, tout tou ego bouche, pa gen kote pou pike zepeng vrèman. Ebyen, nou la, n ap pran kèk ti sekans pou ou menm, pou kapab viv kòman aktivite yo ye andedan vil la. nou ka remake gen anpil monte desann k ap fèt, anpil moun ap monte, anpil moun ap desann, san ke yo pa gen yon destinasyon kote yo prale. Petèt gen sa ki pral enjoy yo nan ba, ki pral bwè ti gwòg yo, epi tou gen sa k ap tann pou yo kapab al enjoy yo nan kèk pwogram k ap fèt. Nou menm nou la, n ap pran kèk sekans pou ou, pou w kapab viv kòman vil la ye jounen jodi a.